Bòn nouvèl, gwo nouvèl pou tps Ayiti a. Tout Ayisyen k ap viv nan peyi Lèzetazini deja met lakontantman bò lakay yo. Apre ke jij federal la fin fè gwo deklarasyon sa a, ebyen tout Ayisyen k ap viv nan peyi Lèzetazini, ebyen tout moun sa yo kòmanse mete lakontantman pa bò lakay yo. Ebyen deja gen gwo eskwa pou moun tps yo. Apre ke jij federal la fin bay bòn nouvèl sa a, ebyen n ap wè m kòmanse emisyon avèk yon gwo kè kontan, avèk lajwa nan kè m. Kidonk, m te kòmanse ap bay tèt mwen gwo pwoblèm paske administrasyon Donald Trump la te fè konnen ke li t ap voye ann Ayiti pi piti 50 pousan Ayisyen. E kidonk, gen plizyè Ayisyen ki deja ap bay tèt yo gwo pwoblèm, men apre deklarasyon jij federal la fin fè a la, enben, gen lakontantman pa bò lakay tout Ayisyen k ap viv nan peyi Lèzetazini. E kidonk, m gen videyo a la kote ke jij federal la t ap plede pou Ayisyen, enben, m pral kite n tande l e gade kòman sitiyasyon an ye, men alaklendèy videyo a m ap kite n tande l. E ban m touche lòt pwen k ap domine aktyalite a sou dosye tps la pou Ayiti a. Enfòmasyon nou gen kòmkwa moun tps yo, nou pral tande agiman li deja mete sou tab fas avèk avoka Donald Trump la. Kote ke sa pa yès pou yo ditou, nou pral tande l amize l ansanm avèk mwen. E n ap wè m kòmanse videyo a ak kè kontan, nou pral gade tout detay sou sanksyon sila ansanm, apre n a di m kisa n panse dirèkteman. Nan dosye tps la, deja gen plizyè imigran an danje, notabman, imigran ki te gen tps kòm pwoteksyon. Si n ap gade e tande deklarasyon depi an 2025 sou dosye tps la, e dè dosye tps la gen anpil moun k ap tann kisa e ki ap fèt avèk notabman sou dosye tps la pou 2026 la, rete la tout detay, tout enfòmasyon ap vini. Lòt gran pwen nou gen k ap domine aktyalite a nan dosye tps la, ebyen administrasyon Donald Trump la bay tout verite apre ke jij federal la fin fè tout deklarasyon li te fin fè a. E kidonk m di w sa deja, e m pral kite w tande e gade kòman sitiyasyon an ye paske nou menm nou deja gen videyo a la. Ebyen si w fèk konekte sou chanèl la pa bliye abòne, pataje, like paske lè gen update nan dosye tps la pou kapab konnen. Se sèl fason ou kapab sipòte nou se abòne, pataje, like. Ou menm ki gen yon zanmi w oubyen yon fanmi w ki ta renmen gen enfòmasyon sou dosye tps la pou ane 2026 la nan mwa fevriye a la, ebyen pa ezite pataje videyo sa ansanm avèk li. E depi enfòmasyon an tonbe nou menm nou deja genyen l e nou menm nou vin pataje l ansanm avèk ou. Eta tps la pou Ayiti te lonje pou 3 fevriye 2026, daprè desizyon federal la. Sa vle di, moun k ap viv Ozetazini anba tps kapab rete legal, tande byen wi peyi a, si ke yon moun k ap viv Ozetazini anba tps, li kapab rete legal. Travay legal la epi itilize otorizasyon travay yo. Dat sa a, apre 3 fevriye 2026, pwoteksyon tps la p ap valab ankò pou moun ki genyen sitiyasyon sa a, sof li gen yon lòt stati legal tankou azil. Efikas 3 fevriye 2026 sa deja afekte plis pase de 350 mil moun ki deja benefisye tps yo. Sitwayen oswa rezidans ki t ap viv anba eta tps la ap pèdi pwoteksyon tanporè yo si yo pa jwenn lòt fason legal pou yo rete. Tande byen wi peyi a. Apati de 3 fevriye 2026 sa a ap afekte plis pase de 350 mil moun ki deja benefisye tps yo. Sitwayen oswa rezidans ki te deja ap viv anba tps la ap pèdi pwoteksyon tanporè yo si yo pa jwenn lòt fason legal pou yo rete. Lòt enfòmasyon nou gen kòmkwa kritik desizyon gouvèneman ameriken an di Ayisyen ta dwe tounen nan yon peyi ki toujou gen gwo pwoblèm sekirite ak gang. Atik la pale sou kesyon politik sekirite a. Deplasman masiv nan peyi a. Nan tribinal federal Etazini an, jij Anna te eksprime l tout lejitim desizyon administrasyon Donald Trump te pran an pou fen ane 2025 la pou dosye tps 2026 la. Li mande plis dokiman sou analiz sitiyasyon Ayiti a. Kominote ameriken an pou refijye ak imigran fè menas sou desizyon pou retire tps sitou depi gouvèneman ameriken an gen avètisman pa gen vwayaj pou yon moun soti nan peyi Etazini vin vizite peyi Ayiti akoz pa gen sekirite. Enfòmasyon an pa piti, paske djakout nou chaje kou legba la, e tout kote w pase, se yon sèl pawòl, se dosye tps pou ane 2026 la. Ebyen, rete la pou tande detay, rete la pou tande enfòmasyon, e paske nou menm n ap pote bon jan enfòmasyon pou ou. Nan zòn Florida, te gen anpil Ayisyen ki te deja jwenn tps, yo te santi yo konfòtab, Men pou kounye a, avèk desizyon Donald Trump te pran an, ebyen yo te gen gwo enkyetid pa bò lakay yo, men apre deklarasyon jij federal la fin fè a la a, m p ap ba w manti, se lakontantman pou tout Ayisyen k ap viv nan peyi Lèzetazini. Jidisyè ameriken an te bloke kèk fo administrasyon pou mete fen nan pwoteksyon legal pou lòt gwoup imigran tankou moun ki te jwenn stati e kèlkonk, m pa konn si se yon fanmi w oubyen tou yon zanmi w, ki ilegal k ap kont desizyon sou imigrasyon ak tps. Ann antre dirèkteman nan manpenmba enfòmasyon sou dosye tps pou ane 2026 la. Apre deklarasyon jij federal la te fin fèt, ebyen m pral ba w kèk enfòmasyon sou dosye tps la. Ebyen n ap antre nan manman koze a. E jij federal la te fè konnen ke tps pou Ayiti, li te sipoze gen yon pwogram ki ta dwe renouvle. Tande byen wi peyi a. Apre ke jij federal la fin pran desizyon l, li te di fòk tps pou Ayiti a ta sipoze renouvle pou tout Ayisyen k ap viv nan peyi Lèzetazini. Ebyen, nou p ap kanpe, n ap avanse nan dosye a byen rapid. Nan kèk odyans ki te fèt dènyèman, jij yo te kontinye egzamine kesyon legal sou legalite fen tps la. Tande byen wi peyi a. Nan kèk odyans ki te fèt dènyèman an, jij yo te kontinye egzamine kesyon legal sou legalite fen tps la. Gen rapò ki di gen plis tande e gen plis desizyon k ap vini nan kèk semèn. Sa toujou antre nan kad legal, kote tribinal federal ap evolye agiman tou de bò gouvèneman ak gwoup imigran yo. Pwoteksyon imanitè a ap rete jiskaske 3 fevriye 2026 omwen pou kontinye. Ka legal yo poko fini, gen posibilite pou apèl oswa plis desizyon pran nan dosye sa a. Kisa sa vle di jodi a? Tps la p ap fini imedyatman akoz entèvansyon tribinal la. Moun ki gen tps la toujou rete ak travay legalman jiskaske tribinal la di lòt bagay. Gen plis pwosesis legal k ap fèt nan tribinal federal la. Sitiyasyon an toujou konsa e li ka chanje selon desizyon final tribinal la. Lòt enfòmasyon n ap trete nan emisyon ansanm avèk ou, yon jij federal Ozetazini te mete fren sou desizyon pou mete fen nan tps la pou Ayiti a. Moun ki gen tps Ayiti yo pwoteje jiskaske 3 fevriye 2025, y ap ka travay, rete legal epi renouvle otorizasyon yo. Rete enfòme, pa kite pèsonn ba w move nouvèl, fè w pè, e si ou gen tps w ap ka toujou legal jiskaske gen nouvo desizyon. E ke donk pataje enfòmasyon sa bay lòt moun k ap swiv dosye tps pou ane 2026 la. Plizyè òganizasyon ak medya rele desizyon sa kriyèl paske Ayiti pa gen sekirite pou moun sa yo retounen lakay yo. Politik imigrasyon Donald Trump la, la pi rèd, li vle fèmen plis pwoteksyon imanitè, mete restriksyon sou tps epi rann imigrasyon legal pi difisil. Tande byen wi peyi a. Politik imigrasyon Donald Trump la pi rèd, li vle fèmen plis pwoteksyon imanitè, mete restriksyon sou tps epi rann imigrasyon legal pi difisil. Yon lòt jij federal ap tande sa sou tps la, epi sa kapab ralanti oswa boulvèse plan gouvèneman Trump la. Enfòmasyon anpil, nou p ap kanpe, n ap avanse avèk dosye a. Gwo nouvèl sou tps ayisyen yo, e Ozetazini, Depatman Sekirite Entèn, DHS la, anonse ke tps pou Ayiti ap fini ofisyèlman 3 fevriye 2026. Desizyon sa a touche plis pase de 350 000 moun ayisyen ki te resevwa pwoteksyon tanporè akoz kriz nan peyi a. Plizyè vwa leve kont desizyon an, òganizasyon imanitè ak avoka imigrasyon an pa dakò, yo di Ayiti pa gen sekirite ni estabilite pou resevwa kantite moun ki gen pou l desann vini ann Ayiti. Ebyen zanmi entènot, nou pa bezwen fè kè n kase, ebyen se pou bi de rezon sa ki fè jij federal la t al plede pou tout Ayisyen pou Donald Trump renouvle tps yo pou yo kapab gen estati legal nan peyi a e pou yo kapab jwenn travay. Ebyen si ou fèk konekte sou chanèl la pa bliye abòne, pataje, like, lè ke ou abòne ou pataje, like, ou met lajwa nan kè m. Se yon plezi pou m toujou la ansanm avèk ou. Lè ke gen yon enfòmasyon pou m pataje l sou chanèl sa ansanm avèk ou, ebyen pa ezite abòne avèk chanèl la epi pataje l tout kote ou konnen li kapab itil yon moun sou dosye TPS la. Se sèl fason ou kapab ede nou. E m deja di w pase yon bòn apremidi, n ap retwouve m pou yon lòt emisyon si ke gen update.